Bonjou, bonswa, sa depann de lè n ap gade nou an. E pa bliye ankò yon fwa, nou konnen non an deja. Non pa nou se Wadner ACH number one. Ki antre lakay ou, depann de lè w ap tande nou an. Jodi an nou pral fè yon ti pale e avèk dirijan Ayiti sa yo. Dirijan kowonpi sa yo Ayiti. E jounen jodi an, e nou kwè sou 8 mwa, batonye, e le gran batonye Dorval, e nou vin wè, apre lanmò Evelyne Sincère, nou vin gade yon jèn etidyant ki se Maline Flora, sou 8 mwa pou 28 28, 8 mwa, yon jèn etidyant an dezyèm ane, mezanmi, mesye, dezyèm ane, Ti pitit ki loreya, dezyèm ane, syans enfimyè, y al jwenn pil fatra. Pil fatra, mesye. Kote dirijan sa yo? E nou pral fè w wè foto jenn demwazèl sa, yon moun ki gen avni, ki loreya pou lekòl li, si te ou menm kòm paran, kòman w t ap santi w? Nou pral fè w gade imaj li. Ou wè, ankò yon fwa nou antre lakay ou. E kesyon m ap poze prezidan Ekselans Jovenel Moïse, èske l pa gen pitit fi? Dezyèm kesyon m ap poze, e Léon Charles ki an tèt lapolis, Eske nèg sa yo pa gen pitit fi? Eske nèg sa yo pa gen ti fanmi? Bon mwen menm, mwen menm, m ta renmen poze Léon Charles yon kesyon, eske menm ke misye di li pap tande radyo, li pap tande jounal, eske misye pa gen fanmi k ap di, eske l pa tande Gran Boulva, eske l pa tande lòt radyo an Ayiti, eske l pa tande RSF an Ayiti, eske l pa tande mesye sa yo men? Ann serye mesye. Si nou gen pitit fi mesye, si nou gen ti nyès, nou gen ti fanmi mesye, ann serye mesye. Non. E nou soti pou nou fè menm dyaspora pè peyi nou pa ka antre. E mesye bagay la pa ka konsa mesye. Bagay la pa ka konsa. Pa gen moun k ap pè nou mesye. Sa k pou pè nou ap pè nou mesye. Men jèn etidyan pa ka pè konsa mesye. Desalin santi l kite mesye. Bagay la pa ka fèt konsa. Ta renmen kote nèg sa yo pou chita, pou l ap di. André Michel, pa gon pitit nan Ayiti. N ap kraze yon peyi konsa, m ta renmen si nou pa gen ti fanmi tou mesye.